Hello guys, hello mes amours, kòman nou ye? M ap di nou bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo an. And bienvenue back to channel mwen an. Si w poko abòne, mwen swete ke videyo sa va youn nan rezon ki fè w abòne. And si w abòne deja, oh my God, m ap di w mèsi anpil anpil e m ap di w bienvenue back nan nouvo videyo m nan. Yes mes amours, mwen renmen nou anpil, mwen gen yon lanmou sisi ki tèlman gwo pou nou. Anfèt, menm lè mwen pa poste videyo, mwen toujou panse avèk nou paske m konnen nou renmen m anpil. Pa vre? Yeah, e sa m ta di tou. M konnen nou renmen m anpil, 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 guys. So, yeah, mwen di nou mèsi dèske nou te pran, mwen di nou mèsi dèske nou pa pran tan nou, san nou pou nou gade videyo sa ansanm avè m. So, jan nou wè tit lan deja, mwen pa konn si nou pare, men mwen mwen pare. M pa konn si nou va eskize mwen, gon ti tous ansanm avè m la. Sa fatige m, yes, guys. So, jan mwen di an, mwen mwen pare pou montre nou kiyès ki mennaj mwen an. Mwen pa konn si nou pare, but mwen menm mwen pare. Mwen pral montre nou kiyès ki ta renmen wè mennaj bèl tifi sa, bèl fifi, bèl fifi. Sa va eskize m, guys, se jis yon joke. But yes, mes amours. Jan mwen di an, so, si w ta renmen konnen kiyès ki mennaj bèl fifi, rete swiv ansanm avè mwen. Pa ale non, tanpri, pa ale, pa ale. Please, pa ale, rete swiv ansanm avè mwen pou kapab wè kiyès ki mennaj mwen an. N ap wè ankò apre intro an. Pa fè, pa fè sa, tande, tande, sa w prese konsa? Tann, ou mete sa la pou mwen, yo, oh my God, man. Tande, baby, ou fè moun yo wè w. Sa w twò prese konsa? Gade valè chokola. Bon, kòman fè manje tout chokola sa yo? Chokola yo anpil, wi. Zanmi, gad valè flè, oh my God. Guys, nou vle wè? Pote chokola pou mwen. Pa yon sèl la, non. Li pote plizyè chokola pou mwen. Li met lajan anndan yo. Konnen e sa yo fi renmen. Like, mesye yo, lè n ap bay chokola, pa sèlman bay chokola konsa. Mete yon ti kòb sou li, konprann, dekore kabann nan. Met ti kòb, paske nou manje chokola prèske chak jou. So, nou bezwen lajan tou. Sorry guys. Nou bezwen lajan tou pou nou ka mete sou sa nou genyen an, ok? So, jan mwen di an, ben, tann sa w genyen, sa w gen konsa. Talè. So, jan mwen di an, ben pote pakèt chokola pou mwen, guys. Mwen prèske fin manje premye bwat lan. Mwen rete yon sèl la, m ap manje l avè l apre. M ap manje l avè l apre. Yes, guys. Yes, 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 guys. So, ou menm k ap gade videyo an, k ap swiv la, si w poko like, m ap mande pou kouri fè sa, silvouplè, mes amours. And pa bliye kòmante. Silvouplè, pa bliye kòmante anba videyo an. Please, mes amours. Kòmante, di m sa nou panse, di m, ban mwen ide de kisa nou ta renmen mwen poste pou nou. Ban mwen ide si nou ta renmen fè prank, vlog, story time, whatsoever. Si nou bezwen konsèy tou, mwen la m ap ede nou, mes amours. Paske si w konn yon bagay, ou sipoze pataje l avèk lòt, ou pa sipoze kenbe l pou ou sèlman. Wi, mes amours. So, jan nou wè tit lan, tit lan di, m pral montre nou ki moun ki mennaj mwen. Men, jodi a se Valentin. Wouch, mwen manke bliye. Pa voye wòch non, guys. Mwen manke bliye nou, mwen manke bliye di nou Happy Valentine's Day! So, jan mwen te di deja, Happy Valentine's Day! M konnen n ap byen fè l nan moman, pa vre? N ap byen fè l. N ap byen fè l, ok. Ok, m pral byen fè l tou. M pral byen fè l tou apre sa. Yes, mes amours. So, mwen swete nou pase yon bon Sen Valenten. Yeah, yeah, mwen swete tout bagay yo pase an byen pou nou, bagay sa yo. So, mwen pote videyo sa pou mwen di nou ke, ah. Yes, mes amours. So, mwen gen yon bagay mwen pral di nou, mwen konnen sa va blese nou, paske mwen konnen ke kè nou te gentan, nou te gentan eksite pou nou te konnen ki moun ki mennaj mwen an, bagay sa yo. Men se pa vre, guys. Se pa mennaj mwen an k ap nan videyo ansanm avè mwen, ni pa gen chokola, bagay sa yo. So guys, pou m byen di w, Pou m byen di nou mes amours, mwen pa selebre Sen Valanten. Mwen pa selebre Sen Valanten, bagay sa yo, paske relijyon mwen, mwen pa selebre bagay sa. Relijyon m pa selebre Sen Valanten. Bagay sa yo. And then, youn nan rezon ki fè mwen plis pa. Sa se youn nan rezon yo wi, men the most, sa ki, the most reason ki fè mwen pa selebre li, se paske Sen Valanten se pa sèl jou pou moutre moun ki nan vi w lan ke ou renmen li. Se pa sèl 14 fevriye pou moutre moun nan vi w lan ke ou renmen li. Se pa jou sa pou achte chokola pou li, pou achte ti flè pou li, pou ba l lajan, bagay sa yo. Se pa sèlman jou Sen Valanten pou n fè sa. Come on, mes amours. Come on, mesye m yo, come on, medam mwen yo. Paske se pa sèlman mesye yo ki bay chokola jou Sen Valanten, pa vre? So, yeah, so, mwen pa, pou mwen menm, chak jou ta sipoze fèt lanmou. Se pa sèlman lè jou Sen Valanten an rive pou w ap achte kado pou mennaj ou, pou fè l santi ke espesyal, ke ou renmen l anpil. Mwen panse ke tout jou, depi w gen yon moun nan vi w, chak jou ta sipoze fè li feel special. Ou ta sipoze fè l resanti ke li espesyal pou ou. Se pa sèlman jou Sen Valanten an. Ok, se Sen Valanten, si w selebre w kapab fè yon bèl ti fèt bagay sa yo, ou enjoy avèk patnè ou. But se pa sèlman jou sa, excuse guys, excuse. Se pa sèlman jou sa pou soti ansanm avèk moun nan, pou fè manje pou li, pou fè bèl dekorasyon pou li bagay. Se pa sèlman jou sa, paske lanmou se pa yon sèl jou li ye. Gen de moun ki pral di sa m di yo pa dakò ansanm avè m. Ok, chak moun gen chwa pa yo, but m ap ba nou opinyon pa m. So, jan mwen di an, se pa sèlman 14 fevriye pou moutre moun nan ke ou renmen li, fòk toujou achte ti kado pou li. De tanzantan, mennen l soti, mennen patnè w soti, fè bèl ti bagay ansanm avè li. Men se pa sèlman jou Sen Valanten an pou n ap fè show off, ap moutre flè, chokola, bagay sa yo. Dayè mwen menm, m pa kyè pou Sen Valanten, paske mwen menm, chak jou m manje chokola. M se yon ti fi, jan w wè m bèl lan, m renmen chokola anpil anpil, e mwen konnen nou menm tou, plen nan nou ki renmen chokola, paske chokola fè kè nou dous. Èske m manti, guys? Chokola fè ti kè nou dous, pa vre? Yeah, so, mwen renmen chokola anpil anpil. So, chak jou m manje chokola. So, e pa chak ane 14 fevriye pou patnè mwen achte chokola pou mwen. Paske m toujou, m se yon moun ki renmen chokola anpil, mwen toujou manje chokola. Yeah, mes amours, epi pou nounous lan, m gon pakèt gwo tchotcho bagay la. Donk, se pa sèlman jou Sen Valanten pou m fè tèt mwen plezi achte. Mwen toujou fè sa, li toujou fè sa tou. So, jan mwen di an, guys, se pa sèlman jou sa. Paske m konnen gen nan mesye yo, se sèlman Sen Valanten yo fè mennaj yo feel resanti ke yo spesyal devan yo. Men se pa sa ditou, se pa sèlman jou Sen Valanten an pou ap moutre moun nan ke l spesyal, pou moutre ke l vo yon pakèt bagay pou ou. Fò w toujou fè sa, mesye yo. Fò nou toujou fè sa. Se pa sèlman jou sa pou n achte chokola bagay. Epi, mwen konnen gen nan mesye yo tou ki pa renmen jou sa, paske, oh, bagay, yo pa gen lajan ou whatsoever sa l ye an. Gen, m konn tande ki di konsa, oh, se pa sèlman yo menm gason ki pou achte chokola, fò medam yo achte chokola tou. Medam yo, èske n dakò ansanm avè m? Èske n sipoze achte chokola pou mesye yo? Fè m konnen anba, kòmante and fè m konnen, fè m konnen anba ti tèt videyo m nan. Yes, guys, so, jan mwen di an, mwen pa pote yon pakèt bagay, donk, mes amours, mwen sorry pou moun ki t ap tann mennaj mwen an, ki te bezwen wè ki moun ki mennaj mwen an. Se te jis yon ti plezantri, ok, guys, pa vin pou mwen, mwen konnen nou, m konnen nou renmen m anpil, so, nou pa vin pou mwen ditou, ditou. Pa voye wòch. Nou pa voye wòch dèyè Sisi. Yes, guys, so jan mwen di nou an, mwen pa selebre Sen Valanten paske relijyon mwen ye an pa selebre li. And m pa gen okenn pwoblèm avèk sa paske se pa sèlman jou sa pou moutre moun ki nan vi w lan ke li espesyal pou ou, pou ap fè show off sa. Depi ou renmen avèk yon moun, ou ta sipoze toujou fè sa. Ou ta sipoze ba l afeksyon, ba l lanmou, bagay. Fè di soti ansanm avè l al flannen. Se pa sèlman jou Sen Valanten an pou soti ansanm avèk li. So yes guys, so e sèlman sa mwen t ap di. Mwen swete ke nou te enjoy ti videyo m nan. Mwen swete ke nou te like li. And silvouplè guys, si nou te renmen ti videyo m pote pou nou an, nou va like, kòmante, epi share. Yes guys, yes, yes. So, e te Sisi Bèl Fifi ki te ansanm avèk nou, bèl videyo. Fè m konnen, ekri, fè m konnen, and then, si nou ta renmen add mwen, silvouplè guys, al follow mwen sou social media mwen, al follow mwen sou Instagram. M ap mete yo anba deskripsyon, swa nan kòmantè anba, pou nou kapab wè m ap pin li, pou nou kapab wè. Al follow mwen sou Instagram, Snapchat, and then si nou bezwen Facebook mwen, m ap mete Facebook mwen pou nou kapab kontakte m, pale ansanm avè mwen. Yes, mes amours. So, se te tout sa mwen t ap di. Mwen swete nou rewè ankò nan yon lòt pwochèn videyo. Mwah! Al enjoy nou a marann nou. Bye, mes amours!